Mezanmi fanatik Brezil yo, oditè, oditris, jan n ap gade l la la a, seleksyon Brezil la antrene lanwit kou lajounen, kote li menm li deja fin prepare an gran jan, kote li menm li kanpe an penpan pou l al tann ekip Kolonbi a demen si Dye vle la a, ebyen kote l pral frape, ebyen nèg yo di yo prepare la pou yo bat Kolonbi byen bat, ebyen pou yo voye l al chita yon kote, ebyen pou yo tann ekip ajanten an vin pran baton nan men yo. Men, anpil brezilyen di yo pa kontan ansanm avèk Dorival, avèk jan li fè enstalasyon sa a, bagay la ka pa bon pou li. Li mete Endrick sou ban e l mete, jan nou ka konnen an, Estevao ki se atakan Palmeiras la, l mete l sou ban, se yon ti nèg ki fè anpil pale anpil de li nan moman an la a. M wè misye menm sanble avèk yon ti ayisyen, l ka pitit ayisyen, nou pa janm konnen paske ayisyen vagabon anpil. Ebyen ti nèg sa li menm li jwe boul anpil, ebyen Dorival pa ta dwe mete misye sou ban. Anpil moun ap rele, misye pa ta dwe sou ban, misye jwe sou lateral dwat la. Misye pa ta dwe sou ban paske misye jwe anpil. Se yon atakan ki fè pale anpil de li nan Brezil, ebyen misye sou ban aktyèlman. Se sa k fè nou pa twò konfye demen si Dye vle ke bagay la ka pa trè bon pou la seleksyon di Brezil. Mezanmi abòne, pataje, nou pral pote plis detay sou bagay.